No sigan provocando. Estamos cansados de ustedes. Se le acabó la película. No hay un capítulo más, uno no hay. Ayisyen, frè m, sè m yo, se yon plezi, se yon onè pou n antre lakay ou avèk de videyo enfòmasyon. Non pa m, se Frè Dosou, koni sou le non Maestro Tichi. Jan w sot tande nan entwodiksyon an, se sa egzakteman nou pral pran le swen fè w tande videyo sa a, tradui l pou ou de mot a mot kòm dabitid, pou n konnen kisa k ap pase. Ayisyen frè m, sè m yo, bagay yo, au jour le jour, y ap parèt bokou pli grav kotrefwa. An san pèdi tan, ann al nan videyo sa ansanm pou nou wè egzakteman kisa ki di la. No sigan provocando. Misye di fòk nou pa kontinye ap pwovoke. L ap pale egzakteman avèk nou les Haïtiens. Estamos cansados de ustedes. Paske nou bouke avèk nou. Se le acabó la película ya. A vle di jwèt sa a, film sa a n ap gade a, li fini. No hay un capítulo más, uno no hay. Paske pa gon chapit ankò. Pa gen okenn chapit ankò. Tout fini. Lo que sigue de aquí para allá. Sa k ap kontinye de isit a lòt bò a. No hay nada bueno para los haitianos. Pa gen anyen ankò ki bon pou les Haïtiens. Aquí no. Isit la non. Quédese calladito. A vle di, reste droit sur la bouche. Vayan saliendo. Epi sòti. Todos. Tout nèt. De manera ordenadita. De façon ou de manière ordonnée, a vle di ak lòd e disiplin. Que los dominicanos no la resolvemos aquí. Nou menm lè dominiken, sa k genyen an nou menm n a rezoud li isit la nou menm. Regarde bien. Ustedes.